Se yon plezi pou nou pou n kapab salye ou menm k ap gade videyo sa sou chanèl sa ki se Bouyon Enfo Plis. Si w nouvo sou chanèl la, pataje videyo a, ban nou yon like e sitou abòne, konsa ou p ap janm manke yonn nan videyo nou yo. Ansanm pou yo kraze, sa vle di pou sa k ap fèt la nan moman n ap pale la, kòman bagay yo parèt difisil. Alò, e kòman sitiyasyon yo ye, nou konnen e mesye yo ki ap dirije bout anba nan moman la, penitansye li gentan kraze, tout moun nou konnen ki nan prizon yo, tout moun nou konnen ki yo enpengle, ki te touye prezidan Jovenel Moïse yo, sa vle di kolonbyen yo, tout nan lari jodi a la n ap pale la, tout nan lari, nou pa konnen ki bò yo ye, nou pa konnen ki sa y ap fè, nou pa konnen ki kote yo al kache, men tout moun sa yo, yo nan lari nan moman n ap pale la, sa vle di tout moun ki yo te yo te akize nan kidnaping tankou Brandt, tout moun sa yo nan lari paske nou wè penitansye nasyonal kraze plat, pa gen polisye ki pou jere anyen, pa gen anyen nan moman an, pa gen leta, peyi a kraze, Ariel Henry nou pa konnen kisa l ap fè kote l ye a, èske se demisyon l ap remèt, nou pa konnen, oubyen tou kisa k ap fèt. Alò sitiyasyon sa a ki vini aprè Ariel Henry te pale nan avèk zanmi l yo caricom, nan caricom nan, kote ke li te di se 31 out l ap fè eleksyon, sa vle di se yon moun ki ta sipoze remèt pouvwa sa jis apati 2026, e si l vle. Donk depi lè sa a, nou wè tout gwoup yo, yo mete tèt yo ansanm, yo reyini, popilasyon an tou te kòmanse fè kèk ti mouvman, men lè yo konstate yo wè mouvman sa a se pa mouvman popilasyon l ye, yo mete yo aleka. Yo kòmanse mete yo aleka, e sa vle di se bandi yo ki ap atake. Nan atak sa yo, plizyè komisarya gentan pase pèdi, gentan pase anba flanm dife. Yèreswa dènye a, se yèreswa kote nèg yo mete dife nan komisarya, nan sou komisarya Dèlma 3 a. Nan moman n ap pale la, nèg yo te di yo ap kraze penitansye, efektivman yo kraze penitansye. Sa k fè m pi mal la, o zanmi entènot yo, mesye yo kèlkeswa sa yo pral fè yo anonse l. Kèlkeswa sa yo pral fè yo anonse l. Mesye yo kite yon voice ki dire plis ke 6 minit. Nou pral pèmèt moun yo, nou pral pèmèt moun yo tande l la. Ronald Exavier, nou pral pèmèt moun yo tande l paske nou genyen li, ou te gentan voye l pou nou, nou pral pèmèt, nou pral pataje l avèk gran piblik lan pou yo tande kisa, kisa mesye yo te di. An atandan, Ronald Exavier, nou gen kèk kesyon pou ou. Ou konnen nan menm atak sa yo k ap fèt la, yo atake e ayewopò entènasyonal la. Sa se polisye revòlte yo ki atake ayewopò entènasyonal la. Kisa w konn de sa? Wi, egzakteman PDG, mesye yo, yo te atake, yo te atake ayewopò la paske e aprè desizyon, aprè anpil polisye tankou e nenpòt 7 polisye pèdi lavi yo sèlman yè, mesye yo di yo pa ka rete nan, yo pa ka rete nan bagay sa ankò, yo pa ka dakò pou y ap viv nan bagay, nan bagay polisye ap pèdi lavi yo konsa, yo lage tankou se pitimi san gadò, e nan sans lan yo te di pou, swa pou yo tande, pou leta tande vwa yo, gen bagay pou yo manyen. Se nan kontèks sa, malgre yo te ale devan DG, devan DG, devan direksyon jeneral la, yo pa di yo anyen, ebyen pandan y ap retounen, nèg yo pase, yo atake èpòt la, e pou n ta di, e polisye sa yo, se polisye revòlte yo. Sa vle di se pa nèg ki kanpe ap sipòte Ariel yo, se moun, se nèg ki santi yo pa kapab ankò, yo revòlte, zam a la men, yo di nenpòt jan sa ye, yo mouri, yo lansan, yo lansan nèt, sa vle di yo pral kòmanse atake Ariel jouk nan zo. Sa vle di se nan sikonstans sa nou wè mesye yo pandan yo t ap pase, yo te tou pwofite manyen èpòt la, sa vle di se yon sitiyasyon ki te vrèman tandi, yon sitiyasyon ki te vrèman mete anpil laperèz, anpil, anpil, anpil laperèz nan je moun ki ap viv oubyen nan kè moun ki te ozanviwon yo. Nou gen yon kesyon pou ou la Ronald, nou gen yon kesyon pou ou ankò. Lan moman n ap pale a la, kote Ariel Henry? E jiskaprezan pèsonn pa konnen ki kote Ariel Henry ye, èske li toujou Kenya? Nou pa konnen, men li pa antre Ayiti. Li pa antre Ayiti, paske anpil, anpil, anpil moun ap siveye, ap siveye rantre mesye sa a, nan moman n ap pale la nou, misye poko antre Ayiti. Sa di pa gen pèsonn moun ki konnen si l Kenya, si l on lòt kote, si l Etazini, nou pa konnen, e Ayisyen pa konnen kote l ye, e jiskaprezan l poko janm di on mo, pa gen anyen menm ki di, pa gen moun ki di way, sa k ap fèt la, se gade tout moun ap gade, de twa ti grenn polisye ki kanpe, yo avèk dè cha, cha yo an pàn, yo pa ka fè anyen, tout se kouri yo kouri, oblije kèk kote lage pye yo. Pandansetan nou ap pale la, se sou kafou ayewopò la, ki pa twò lwen nou la nan moman, te gen anpil, anpil, anpil tire, e selon enfòmasyon ke nou jwenn, e ti pòs sou komisarya ki kafou ayewopò a, sa vle di mesye yo, yo atake, yo di aswè a fòk yo rive sou li, e yo prè pou yo atake l osi. Men, Sa vle di se konsa e sitiyasyon an ye. Yon lòt kesyon pou ou Ronald Xavier, kòman ou konprann jan ke gwoup ame yo, du fèt ke, pa bliye, kòman bagay sa te kòmanse, se apati de 7 fevriye, lè popilasyon an te deside pran lari, lè bsap t ap akonpaye yo, epi nou wè, paske n konnen e akò ke Ariel Henry te fè le 21 desanm 2022 a, li te pibliye l nan jounal ofisyèl Le Moniteur, kote l te fè konnen ke e le 7 fevriye, l ap remèt pouvwa ba yon prezidan ki eli. E nou wè lè dat sa te rive, Ariel Henry pa di anyen, epi misye kanpe, okontrè l te mobilize, li menm avèk Elbé André Michel, yo te mobilize lapolis nasyonal la, e lan kout 4 sa a, anpil moun mouri lan popilasyon an, lan tout vil de pwovens yo moun mouri, lan kapital la moun mouri, e nou wè te gen 7 ajan bsap ki mouri, se dènye gout dlo a ki te ranvèse vaz la. Men nou wè tout lè sa fin pase, nou wè ke e popilasyon an t ap fè ti manifestasyon, men potko genyen tankou gwoup ame yo ki te pran lari. Kòman w kounye a w vin konprann ke toudenkou gwoup ame yo menm yo deside pran lari, yo pou yo ranvèse Ariel Henry paske yo te di se yo menm sèlman ki ka jete Ariel Henry. Yo te di sa, epi yo di kou yo te deside, li p ap pran anpil tan pou yo mete Ariel Henry atè paske yo menm y ap pran lari. Men kòman ou menm ou konprann sa? Ok pdg, alò e aprè 7 aprè 7 ajan bsap yo te fin tonbe anba anba bal e pou n ta di kèk polisye avèk sou òdonans tou, daprè enfòmasyon ke nou genyen, n ap raple tou, anpil nan mesye yo se pa polisye yo te ye, nèg ki te al ansasinen ajan bsap yo, se son de nèg ki afekte avèk majistra ki pa enterim Petyonvil la ki se Nòmil. Sa vle di anpil, anpil, anpil nan nèg sa yo, se te, se pa polisye yo te ye egzakteman. Men, Ronald, Ronald, ban m di w bagay, Ronald, ban m di w bagay. Men pa bliye, tout moun ki te di se polisye yo, lapolis nasyonal li menm, pòtpawòl lapolis lan, DG lapolis lan, pa t soti yon nòt ofisyèl pou l di ke moun sa yo pa t polisye. E se sa k fè, nou pa bezwen vin ak tèz sa, nou ka di tout moun se te polisye ki t ap asasine popilasyon an e ki te asasine ajan bsap yo. Paske pa gen okenn nòt ofisyèl ki janm soti pou di ke swa pa DG lapolis lan, swa pa pòtpawòl lapolis lan, e komisè, bon non an echape mwen, e ki se pòtpawòl lapolis lan, yo pa janm soti yon nòt ofisyèl Garry Desrosiers, Garry Desrosiers pou di sa. Sa vle di, nou pa ka se nou menm k ap di pou yo. Paske tout moun yo t abiye avèk inifòm lapolis, kagoul nan tèt, e se yo ki t ap asasine popilasyon. Ou mèt kontinye. Dakò. Aprè gwo dram sa, aprè dram sa te fin pase, sa vle di te gen kèk moun vre nan popilasyon an ki te vle pran lari nan lide pou te kapab al pwoteste oubyen mande jistis pou ajan bsap yo, men ki pat vrèman fè resèt paske yo te vrèman pè, polisye yo te vrèman angasan, polisye yo te vrèman agresif paske yo te prè pou yo te, kòmsi pou yo te tire gaz oubyen tire bal reyèl sou popilasyon an. Men depi lè sa, nou wè mesye bandi yo, yo kòmanse konsète yo ansanm. M p ap ba w manti pdg, te gen gwo kriz antre mesye bandi. Lè m di gwo kriz, yo te vrèman divize. E toudenkou, nou tande mesye yo retounen avèk kesyon de viv ansanm epi ki pwodui sa k ap fèt la jodi a. Depi lè sa, sa vle di se pa yon fason pou nou al lye aksyon mesye sa yo avèk swa BSAP oubyen lòt bagay, men mesye yo, yo te gen nan plan yo depi anvan aksyon, depi anvan mesye BSAP yo te asasine. Sa vle di, e konsa tou nou wè aksyon mesye yo la nan moman, nan lide yo gen yon sèl, yo di yo y ap charye yon sèl revandikasyon, se mete Ariel andeyò peyi a, se mete, fòk Ariel kite peyi a. Nou pa konnen ki desizyon Ariel pral pran nan jou k ap vin la oubyen nan è k ap vin la yo, petèt peyi a ta kalme. Nou pa konnen ki desizyon Ariel ta pran. Men, ta sanble mesye yo di fòk se Ariel ki pou ale pou peyi a kalme nan moman n ap pale la, paske se sa mesye yo, yo tout te konsète. Sa vle di, se nan kontèks sa nou menm, nou pral pran l pou n ta di tou, pou n ta fè yon paralèl, pou n ta di, e tout sa k ap fèt yo, tout sa k ap fèt yo, silans chèf revolisyonè lan, li pou bokou. Lè m di li pou bokou, si l t ap pale nan radyo, yo te gen dwa pral lye l avèk aksyon sa yo. Jodi a la, tout bagay klè, mesye ki avèk, ki fè tout bagay yo, ki ame tèt yo, yo di se yo menm, yo pran responsablite, yo pran angajman yo, yo di se yo k fè afè yo. Yo pa gen bòs, yo pa gen moun, se yo menm ki fè afè yo, sa vle di pou Ariel ka ale. Aprè nou pa konnen kisa k pral pase e kisa ki pral fèt. Sa vle di nan sans lan, jan nou konprann, jan anpil Ayisyen, anpil moun konprann bagay la, e se si nou wè, yo di, yo pa atake moun, sa se ka gen domaj kolatero, paske y ap tire kout bal a lapolis, sa vle di gen moun ki gen dwa viktim. Nou wè mesye yo, yo sible gon ansanm lòt bagay, yo sible tankou ou wè yo mete, yo piye ministè agrikilti, ministè kominikasyon yo pase ladan, sa di gon ansanm lòt bagay leta yo kòmanse sible e pandan se tan, pandan nan moman n ap pale la. Nou pa konnen kijan sitiyasyon an pral ye pi devan, men sa nou resanse sou wout nou, sa nou resanse nan pakou yo, sa vle di se konsa mouvman an ye, se yon bagay ki vrèman tandi, peyi a la li tèt anba, tout moun pa konn kisa pou yo fè, tout moun pa konnen ki sen pou yo rele la nan moman y ap pale la, yon sèl tout moun yo wè a 100 pou 100 moun nan peyi Dayiti, pou mwen menm yo wè depa Ariel Henry. W ap wè menm Ti Youri ki te konn al rablabla sou channmas la, jodi a l al met ajenou, li mande popilasyon an padon paske l te fè yon move chwa. Sa vle di se konsa nou wè tout moun nèt oblije ap kouri kite Ariel Henry a pou Ariel Henry ka kite pouvwa. Bon, e Ronald, anvan nou di w mèsi pou patisipasyon w lan emisyon jodi a samdi 2 mas la. Alo? Wi, èske w tande m kounye a? W tande m? M tande w la, PDG. M tande w. Ok. Anvan pou nou remèsye w pou kokennchenn repòtaj sa w pote pou nou jodi a, ki se samdi 2 mas la, kòman nan moman n ap pale kounye a la a, kòman peyi a ye? A lè n ap pale kounye a la, kòman peyi a ye? PDG, e nan moman n ap pale la, menm lè gen yon gwo lapli ki apèn sot tonbe, men e m te konn ap gade oubyen yo te konn ap eksplike m lontan lè te konn gen lè te gen lame oubyen frap, lè yo di kouvrefe, sa vle di ou pa t jwenn yon moun nan lari. Nan moman n ap pale la, tout moun se anndan lakay yo. Tout moun anndan lakay yo, pa gen sòti, pa gen nan lari. Sa vle di,